la marque de la bête, l ap bay durant la grande tribulation, selon le livre d'Apocalypse. Donk, l ap bay durant la grande tribulation, et la grande tribulation ap kòmanse après l'enlèvement de l'Église. Bondye beni nou, gras Bondye avèk nou. M salye tout fanatik mwen yo. Jodi a nan non Senyè Jezi Kris, sa depan ke lè n ap wè videyo sa, e si se maten, bonjou, Bondye beni nou. Si te aswè, bòn sware, ke Bondye beni nou. M toujou di nou sa, e yonn nan fason nou kapab sipòte travay sa, se lè nou kite yon grenn like, nou kite yon grenn abòne mwen. Nan fason sa, nou kapab ede chanèl la avanse pou la glwa de Dye, ke gras Bondye beni nou. M toujou di nou. Evanjelis Nestor, m la pou m pote limyè avèk tout mistè ki kache andedan Bib la pou nou. Sa m toujou di nou e ke nou genyen yon repons n ap fè avèk Pastè Gregory. Pastè Gregory, ke Bondye beni w, ke gras Bondye avè w. Ou se yon òm de Dye, nou felisite kapasite w, nou felisite e travay w ap fè nan dans le ministère, jan Bondye itilize w yon fason espesyal. E sa n ap di w jounen jodi a, fò w konnen, nan Efezyen 4 vèsè 11 gen 5 don di ministè. 5 don di ministè a ki se apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Nou menm jounen jodi a, nou menm pastè yo, nou pran tout chay la met sou do nou, kòmsi avèk nou kapab fè travay Bondye a pou kò nou. Men li pa sa. Se poutèt sa, mesye, anvan nou kanpe pou nou di yon pawòl, fò nou konsilte pawòl n ap di a, èske s on pawòl li vyen de Dye, èske s on mistè li ye? Kisa m vle di pa la? E lè w di yon pawòl, lapawòl se yon semans. Si w di yon pawòl, chak predikatè li menm, li gen pou l reskonsab pou chak sa l di ki mal. Chak predikatè pral reskonsab pou sa yo fè ki bon, yo gen pou reskonsab tou sa yo fè ki mal. Kisa m vle di w? E pastè Gregory di yon bagay, li di li t ap pale de mak de la bèt, e mak de la bèt, de vaksen an. Monchè pastè Gregory, la ou tonbe fas atè, kòman w tonbe fas atè? Ou pa kapab di mak de la bèt e lè l ap vini, de lè grande tribulation, lè legliz la fin anlve, se la mak de la bèt a ap parèt. Men non, li pa konsa. Mak de la bèt, pa bliye, mak de la bèt se youn ki la depi an 325 sou Konstanten Legran. Depi lè w te tande legliz òganize sou Konstanten Legran, mak de la bèt la, pa bliye nan Apokalips 13, a kontinye, ki sa l di? Tout moun sou latè pral adore bèt la, men eksepte moun non yo te ekri nan kaye de vi a depi anvan lafondasyon dimond. E si w ap li a kontinye, w ap wè l di w, nimewo bèt la, se non yon moun li ye. Se non yon moun li ye. Ki sa m kapab di? Mesye, non moun sa e non moun sa pou nou konnen. Ki non moun moun sa ye? Bèt la. La marque de la bête genyen Saint-Esprit de Dieu, la marque de la bête. Saint-Esprit de Dieu, la marque de la bête. Mak dyab la, mak Jezi Kris. Mak dyab la, mak Jezi Kris. Mak Jezi Kris se Saint-Esprit de Dieu. Mak dyab la e mak de la bête. Kòman sa? Nou sipoze konnen, mesye, Jezi Kris, nan Matye 16, vèsè 13, Kris di yon bagay sou bout tè, Sezare pou sa. Li di mesye yo, kiyès yo di l ye? Mesye yo di konsa, gen moun ki di w se Eli, gen moun, chak moun bay yon bagay. Men chak moun sa yo ki di bagay sa, mesye, kisa l di la? Hein? Chak moun ki di sa. Kris di, E nou menm, kiyès nou ye? Pyè reponn, li di, Ti è Pyè, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Kris pa t di mes églises, li te di mon église. Kris pa nan tout legliz sou latè. Kris gen legliz pa l la sou latè. Pa bliye nan Matye 28, vèsè 17, Kris di, Ale toupatou sou latè, anonse bòn nouvèl la, sa ki kwè, batize yo nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Men kisa nèg yo fè? Yo pran non papa sa, yo kouri al fè batèm avè l. Mesye, nenpòt nèg ki pran yon moun, li batize l o non di Pè e di Fis e di Sentespri, se mak de la bèt. Yon nèg ki batize yon moun nan non Senyè Jezi Kris, sa e mak Sentespri de Dye. Tout sa nou wè k ap pase nan mond lan, vaksen, tout bagay nèt, sa yo se yon pretèks, se nan yon tranpa, yon tranp sistèm pwotestantis la pran. Nou pa wè pa gen okenn pastè ki kapab pale pou pran defans bay vaksen sa, tout rete bèkèkè. Poukisa? Paske Apokalips 17, vèsè premye a kontinye, yo sou avèk diven fanm movèz vi a Jezabèl. Jezabèl gen legliz li, ki doktrin legliz Jezabèl la? Latrinite. Latrinite. Batèm legliz Jezabèl la, batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Batèm ministè Kris la, o non di Seyè Jezi Kris. Jezi Kris di, pou yo koumense yo kòmanse preche an Jerizalèm, Jide, Sama, gen 3 kote. 3 kote sa mesye sa yo preche 3 levanjil diferan mesye. 3 levanjil diferan sa nèg yo preche a, w ap wè e men 3 zòn diferan sa yo, yo preche 3 levanjil. Men si w preche levanjil ou ap preche a li pa menm jan avè nèg sa yo, paw la pa bon. Premye levanjil la, Actes des Apôtres 2, Actes des Apôtres 2, vèsè 37 a kontinye. Lè sa apòtre Pyè t ap di pèp la retounen vin jwenn Bondye, epi yonn aprè lòt vin resevwa batèm nan non Senyè Jezi Kris pou peche nou yo kapab padone. Apre l di la, pou nou kapab resevwa kado Sentespri a. Li di pwomès la li fè l pou nou e pou pitit nou yo, pou nou tout ki byen lwen. Mesye, ban m di nou yon bagay. Mak de la bèt, mesye. Batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri, mak de la bèt. Tout legliz nou konnen ki gen non sou latè, se ma yo fè pati mak de la bèt. Tout legliz ki fè, ki afilye anba Konsil Mondyal de legliz, li fè pati mak de la bèt. Se poutèt sa, m pa t ap antre nan tèm sa, men m ap antre oblije antre ladan l. Se poutèt sa, lè nou vin wè aksyon peyi nou, eta peyi nou jounen jodi a, se pastè yo ki lakòz. Yo vin lage tout sa yo sou do politisyen yo. Men kòman yon pèp ki pa gen yon legliz, legliz la, pèp Bondye a ba Bondye do, kòman w konnen, ou pa konnen pwoteksyon pèp la li nan men legliz la li ye, pwoteksyon pèp la li nan men sakrifikatè yo li ye, nan men pastè yo li ye. Lè yon pastè li menm, li menm kounye a jounen jodi a la kounye a la, se bagay pa l l ap regle, li pa gen okenn revelasyon. Anben pèp la di, di m kisa k lage. Pèp la vin lage san gadò. Pèp la vin pa gen ki wout pou yo pran. Pèp la li menm, yo vin fè tout sa yo vle, tout bagay malpwoprete. Paske yo pa gen okenn revelasyon lakay yo. Paske tout pastè, pastè pou ki t ap entèsede. Ban m di w yon bagay, lè w pran Matisan gen yon pastè, èske pastè sa priye pou zòn nan? Lè w pran Gran Ravin gen yon pastè, chak zòn ou tande gen yon bon gwoup bandi gen yon pastè, enben pou nou wè, espri k nan nèg yo, se pa lespri Bondye k nan yo menm. Ou pa kounye a yo di se manchèt pou yo genyen pou yal legliz. Kisa k manchèt ou mesye? Kounya nou vle di pis nèg yo vin dènye kalòt nèg yo vin bay, yo vin fè w santi Bondye pa gen pisans nan li menm ankò. Monchè frè pa m, Mak Delabèt li menm e pastè Gregory, sa m kapab di w, li la depan van depi sou Konstanten Legran an 325 e depi lè sa Mak Delabèt la. Mak delabèt nou gen anpil zansèt nou yo ki tan mouri nan mak delabèt kounye a li vin pran fòm mak delabèt depi ou te konnen legliz katolik t antre an ayiti se mak delabèt ansyen nou yo pat sipoze si asèpte legliz katolik antre ayiti men kisa kisa vin kisa vin fè nap soufri kounye a mesye poukisa nou vin ap soufri poukisa nou vin nan eta sa yo. Poukisa mesye tout peyi gad koman tout peyi bèl gad koman tout peyi ap avanse gad koman e tout peyi nou menm nou vin nan eta sa poukisa premye pwoblèm nou an se fransè. Dezyèm pwoblèm nou se ozetazini. Twazyèm pwoblèm nan Kanada. Katriyèm pwoblèm nan Repiblik Dominikèn. Gen lòt peyi la. Gen lòt peyi ankò ki ladan l. Men, yo di, depi sou Adolf Hitler, Adolf Hitler di si yo kite ti pèp sa met tèt ansanm y ap gouvène lemonn, ti pèp nwa sa. Enben kisa? An Frans ekri yon fo istwa ban nou, yo fè nou konnen se vodou ki te fè nou gen endepandans nou. Men mesye, manti l ye mesye. E Dye te ban nou pisans lan pou nou gen nou gen endepandans nou. Paske nou se yonn nan 12 tribi Izayèl. Kisa? Nou al adore yon dye Baal, n al adore yon dye nou pa t sipoze adore. Ou konprann? Lè n al adore dye sa, kounye a Bondye vin ban nou do. E sou prezidan John Kennedy Ozetazini, John Kennedy fòse legliz katolik antre Ayiti. Pa bliye, bèt la, premye bèt la, se fransè. Dezyèm bèt la, se legliz Ozetazini, se Ozetazini. Premye bèt la, se Lafrans. Dezyèm bèt la, se Ozetazini. W ap wè bèt la, li antre Ayiti, li kraze, dezyèm bèt la antre Ayiti. Fò w konnen premye bèt la pran pouvwa nan men dezyèm bèt la pou l fè aksyon yo. Ozetazini pran pouvwa nan men Frans, Lawòm, pou l kapab fè tout bagay. Kisa Ozetazini fè? Li pran pouvwa nan men Lawòm, li kraze lame Dayiti. Lè fin kraze lame Dayiti, kounye a Ozetazini antre Ayiti, li lage tout zam, li fè tout bagay yo. Men Lafrans te antre anvan, anvan, anvan Ozetazini. Kòman l antre? L antre relijyeman. Lè l fin antre relijyeman, l antre avè pwotestan, l antre avè legliz pwotestan Ayiti, l antre avè Konsil Mondyal de Legliz Ayiti, ki se doktrin latewoloji. Andedan latewoloji yo etidye ladeboroloji. Andedan ladeboroloji yo etidye demon. Se la pastè a etidye, se la pè a etidye, se la masonlòj la etidye. Masonlòj la, masonlòj se bòkò wi, son non yo vin pran. Yo vin ancheri l. Kisa yo pou fè? Mesye, m di nou yon bagay mesye. Pou nou sòti kote nou ye la nou menm pèp ayisyen, se pou nou mete premye kò pou nou leve kont an Ayiti, se mete legliz katolik deyò. Dezyèmman, mete anbasad Lafrans deyò. Twazyèmman, mete anbasad ameriken deyò. Lè yo fin mete, nou fin mete anbasad Repiblik Dominikèn deyò. Mete anbasad Kanada deyò nan peyi a. Epi lè nou fin fè sa kounye a la, nou menm nou, nou refòme tèt nou. Lè nou fin refòme tèt nou, kounye a chak peyi k ap vin antre nan peyi a, kounye a n ap ba yo lòd men kòman pou y antre, men kisa yo sipoze respekte. Lè yon anbasad nan yon peyi, se anba ou vin nan peyi a, ou vin travay nan peyi nan peyi a, si w gen yon moun ki pral nan peyi w la, ou pa gen dwa pou vin wè nan politik peyi a, ou pa gen dwa pou vin fè anyen nan peyi a. Lafrans li menm, lè lè li menm pou l fè yon aksyon Ayiti, lè gen yon prezidan pral prete sèman, se Lafrans ki wen l. Kòman Lafrans ki wen l? Se Lafrans atravè kiyès pou ki prete sèman? Lè yon prezidan pral prete sèman, kiyès ki priye pou yo? Se legliz katolik ki reprezantan Lafrans an Ayiti. Se poutèt sa legliz katolik fò nou retire l nan peyi a. Nou pa t nan peyi sa avè relijyon sa. Pi gwo pwoblèm nou relijyon sa. Kisa Lafrans fè? Y antre nan politik peyi a, y antre nan legliz peyi a dja. Yo ban nou Bondye tèt anba, yo ban nou Bondye je vè. Mesye, nèg yo e vre mesye. Nou gen anpil fòs pou nou travay, n ap priye, n ap rele men nou pran move chemen. Nou rive nan yon dènye lè mesye, pèp la pa konn sa pou l fè, pèp la pa konn nan kiyès pou l kwè. Kounye a yo di pèp la pou yo pote manchèt. Mesye men konsèy m ap ban nou mesye, retounen sou ansyen santye a. Retounen vin wè legliz Primitiv. Retounen sou ministè apòt Pyè t ap dirije. E la m kanpe avè nou, ke gras Bondye kouvri nou. E m toujou di nou sa, yon fason nou kapab sipòte travay la, se lè nou pral videyo a, nou pataje l ba yon frè, pataje l ba yon sè, e lè sa a, Bondye avèk nou.